Sa w di, sa w di, manmzèl gen? Ou pa konn lè moun dejwe moun pou moun nan pa janm anyen. Anh, manmzèl dejwe? Li dejwe l. Poukisa w dejwe l? Li rive nan yon zòn. Li pouse kò l nan zòn nan. Li fè pitit li yo bèl. Pitit pa m yo pa ka bèl. L ap peye lekòl chè met pitit li yo. Mwen m ap met timoun mwen yo nan lekòl, konbyen kòb m ap peye? Ti 100 goud pou tout ane. Pitit pa l yo pral lekòl pou toutan. Pakèt lajan pou pitit li yo. Abiye pitit li yo chè. Pitit pa m yo rete sal. Kisa w fè manmzèl la menm? Woy, m dejwe l tout jan. M fè l pa ka jwenn yon nèg ret avè l. M fè mari l kite l. Li te kon papa pitit li. Depi w wè l razè, woy, depi m rele papa pitit, papa pitit ap ban m lajan. M koupe èd la. M fè nèg la pran pitit la nan men l. L anvi wè pitit la, kounye a l pa ka wè pitit la. Mezanmi fè m pale twòp. Fò n konn lè moun dejwe yon moun, pou moun nan pa janm anyen nan vi l. Ou bay manmzèl maladi tou? Woy! M manje vyann sou l. E woy, e pa gwosè sa non. Se yon gwo fanm li te ye menm jan avè m e li te pi gwo pase m. Tout jounen, benyen tèt li, fè pitit li yo bèl, kay li bèl. Men yon sèl rido devan pòt lakay mwen, chak jou l chanje yon rido. Ki maladi ou bay manmzèl la? Ki maladi manmzèl la? M fè l mèg. Fè l mèg. M fè l mèg. M fè l pa ka gen lajan. M fè nèg ap mache koupe l pou granmesi. Li pa ka jwenn nèg pou ki ede l. Tout jounen, wi, Jezi, voye yon nèg sou wout mwen. Manti. Mari m te konn achte yon ti sak diri ban mwen. Depi wè mari m touche, l achte yon ti sak diri met nan kay la. Mari l ap ede l, li gen papa pitit. Depi l pa gen lajan, l konn prete m. Depi m di m razè, o Michelène, men kòb sa vin pran. Malèn, vin pran kòb sa vin pran. Lè timoun yo grangou, l konn ba yo. Men m regrèt sa pou li. Fò m ta dejwe l. Li pouse kò l twòp sou mwen. Kòman w rele ou menm? M rele Michelène, m rele Malèn. Bon zanmi l wi m ye. Zanmi l yo m ye, m pa ènmi l non. M voye mari l al, mari m al tire l. Li kite kay li. L al peye kay Jivèna. M pa ka wè l. M mache dèyè l. M fè l echwe. Mache kay moun. Peye ti chanm. E li gen kay wi. Fè l al peye ti chanm kay nan men moun. Li rive nan yon dènye moman. Bagay yo tèlman di pou li, li gon kriye san sès. Mezi rad ki te konn met sou li. Woy! Ey, ey, w ap pale avè m. Woy! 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 M dejwe l twò lèd. Ok, ok. M fè l abi. M koupe èd li. Mezi kontak li te konn genyen. M pran tout. Ok. On ti bouda monnen. Ok. M di Nadin, chanje 5 dola sa a pou mwen. Li chanje 5 dola mwen vre. M pran tout lajan l. M pran lajan l yo. M pran lajan l. M fè mari l kite l. Mezi moun ki te konn ede l. Mezi èd li te konn genyen. Ey, fè yo ale mwen. M pran tout! M pran èd li a! Li pa gen èd ankò. Kounye a si w wè mizè l. Lè l leve maten. Nou tout ale. Lè l leve maten. Dòmi nan je l. L ap fann ti grenn laba pè. Ok.